Bonjour, bonsoir tout moun. Mwen swete nou byenvini sou chanèl sa ki se Eugilda's Life. Pa rapò avèk tit lan, nou gentan wè sou kisa videyo jodi an ap baze. Men kòm dabitid, avan mwen antre nan sijè videyo yo, mwen toujou pran yon ti tan pou mwen kapab remèsye tout moun ki abòne deja ak chanèl la, tout moun ki toujou kòmante, ki toujou like lè mwen lage yon videyo, e sitou moun ki toujou share videyo yo avèk yon lòt moun. Merci du fond du cœur. Si ou menm ou t ap fè monte desann sou YouTube la, ou pa t janm konnen si te gen yon chanèl konsa ki te sou YouTube la, m swete ke videyo sa ap yonn nan rezon k ap fè ou abòne ak chanèl la. Kòm nou kapab remake nan dènyè videyo ke mwen lage yo sètansi, ke mwen toujou sou vant, m ap di nou ke se jis ke nan mwa jen ki sot pase a la, jen 2025 la, m te sibi yon operasyon, se sa ki koz ke m pa ka chita, paske doktè di m pa fè presyon sou zòn kote m te opere a. Brèf, se pa de sa nou vin pale jodi a. Jodi a m vin pale nou de kèk bagay ke m te swete konnen avan, pi bonè, on 10 ans de cela, ki t ap evite m pèdi tan ke mwen pèdi aprè m te fin choke nan 12 janvye 2010 la. Premye bagay, andikap pa dwe defini adaptasyon. M kapab otan ke tout moun. Se pa paske m gen yon andikap ke mwen mwen kapab ke nenpòt lòt moun. Dezyèm bagay se oze, pèsevere, challenge pwòp tèt mwen, pwouve ke m ka reyalize de grand e de bèl choz menm jan ak tout moun. Twazyèm bagay, m te dwe renmen tèt mwen pi bonè, se te pi gwo bagay, se te meyè bagay ke m te ka ofri pwòp tèt mwen, se renmen m pwofondeman. Katriyèm bagay, ke m dwe afwonte pè m yo. Wi, lè w nan sitiyasyon sa yo, ou vin gen anpil, anpil, anpil fobi, men ou sipoze afwonte pè w yo. Senkyèm bagay, Senkyèm bagay, andikap la pa frennen m pou m gen yon vi de famiy, pou m gen yon vi amourez menm jan avèk tout moun, pou m gen fanmiy, mari, pitit, menm jan tout moun gen. Sizyèm kado ke si yon moun andikape ou ka fè tèt ou, fyè de ou, renmen tèt ou jan ou ye a, epi fyè de ou. Pa tann se lòt moun ki pou di yo fyè de ou, ou di mwens nenpòt bagay, jis fyè de tèt ou jan w ye a, ou jis gon modifikasyon nan kò w, men fyè de ou, aksepte w jan w ye a. Setyèm bagay, ou gen plas ou nan sosyete a. Avèk ou san andikap, tout moun gen plas yo nan sosyete a. Uityèm bagay, pa kite pèsonn fè w konprann ke doulè sa w santi se nan tèt ou yo ye. Paske nou menm k ap viv avèk andikap, nou toujou gen de malèz, nou toujou gen de doulè, men anpil fwa moun ki nan antouraj yo konn pa konprann nou, yo konn panse ke se nan tèt nou doulè yo ye. Wi, sa nou santi yo, yo bèl e byen reyèl. M p ap fè videyo yo twò long, se jis 8 ti konsèy sa yo ke m te pote pou nenpòt moun ki andikape oubyen si w gen yon moun ki ap viv avèk yon andikap nan antouraj ou, pou ou kapab fè l konnen 8 bagay sa yo k ap ede l avanse nan lavi l. Paske mwen menm, o debi, m pa te konnen sa yo. Si m te konnen sa yo, prizon m te mete tèt mwen plis pase 10 an, m pa t ap mete tèt mwen ladan l. Mèsi paske w t ap gade videyo a. N ap wè yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Babay!